Hello guys, j'espère que vous allez bien. Jodi a m vin avèk 2 prank pou nou ke m fè sou Baby John. Pa bliye enskri sou chèn mwen an, pataje videyo yo, kòmante e sou chèn Baby John nan tou, pa bliye enskri, m ap kite li an kòmantè pou nou, m ap kite link chèn Baby John nan pou nou an kòmantè. Jis avan ke mwen ale nan prank yo, si ou menm mwen konseye w gade videyo sa jiska lafen. Paske pou 1000 enskripsyon, mwen te di ke mwen ap pote kado. Wi, mwen vin avèk kado yo. Nan fen videyo a, m ap poze 2 kesyon. 2 kesyon sa yo, alò m poze youn. Paske m fèk kòmanse. Kesyon sa li gen rapò avèk yon videyo ke m te gentan poste deja. Ok? Kidonk se sa. E moun ki jwenn repons lan avan, ki kòmante repons lan avan, li mèt jwenn avè m sou Instagram mwen, men l ap pase anba la a. Ok, li mèt jwenn avè m sou Instagram mwen. Voye nimewo ban mwen, m ap mete ant 150 goud jiska 200 goud kak. Sa vle di moun nan ka jwenn 150, li ka jwenn 160, li ka jwenn 170, jiska 200. Dakò? Donk m pa di ke l ap jwenn 200, donk se sa. Men pou pi piti l ap jwenn 150, pou pi plis l ap jwenn 200. Dakò? Donk se sa. E ann al gad prank yo, gade videyo a jiska lafen, pataje, enskri, kòmante. Paske manke w sou chèn mwen an, pa vre? Donk se sa. An nou ale! Hello guys, j'espère que vous allez bien. Mwen vin avèk yon lòt challenge. Challenge sa rele si w fè l, m ap fè l. Ok? Donk, an nou rete la, Ela vai fazer primeiro, gente, porque eu não vou fazer antes dela. Ela vai fazer primeiro. Se ela faz, e depois eu vou fazer também. Avan mwen ale pi lwen, m ap prezante nou zanmi mwen Baby John, zanmi mwen, kòlèg mwen, n ap travay menm kote. So, li gen yon channel tou, ba li sipò, ba li sipò nou menm sou chèn li an, ok? Di, lè nou rive, di se mwen ki voye nou, di se Louisa ki voye nou, dakò? Escreve lá, gente. Eu espero vocês. So, sa se yon nouvo challenge. Jan mwen toujou di la, mèsi paske w toujou abòne sou chèn mwen an, e ou menm ki poko fè sa, m envite w fè sa kounye a, paske gen plas pou tout moun, et nous avons construit ensemble cette communauté. Donk, nou prè pou challenge lan? Ann ale! Baby John, si w fè l, Não, se você fez, eu vou fazer. Oh, ou pa obeyisan. Si w fè l, m ap fè l. N ap fè l ansanm. Ok, si w fè l, m ap fè l. Sitwon! Aprè 4. 1, 2, 3, 4. Poko m bliye, m bliye chapo m nan. Aonde você deixou? M bliye l lakay ou a, way. Tá, peraí, eu vou pegar pra você. Ok, please. Merci. Ai, ai, caralho. Mas por que que você não pega essa bosta e traz aqui pra cá? Oh, oh, ou pa konn bliye ou menm. Peraí, eu vou pegar. Hey, gad on mirak. Timoun, m pral vide dlo sou kousen machin Baby John nan, ok? M pa bliye chapo a, chapo a nan valiz mwen. Like, like, ok. Please. M jwenn li! Achei não. M jwenn li. Você não achei não. Timoun, enskri sou chèn nan, enskri sou chèn nan, silvouplè. Non, m t ap chache l, m pa t ko wè l, m pa konnen. Você é doida. Você é muito louca. Muito doida você. Nossa, você... Que que é isso? Nossa, molhou minha bunda. O meu carro. Nossa, você é louca. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Você é doida? So, èske n pare pou kesyon an? On sèl kesyon. Gen yon videyo m te poste dènyèman, alò pa dènyèman, sa gen de mwa. M te pale de mwen menm. Ki relijyon mwen te di ke mwen ye? Pa bliye moun k ap viv menm kote avè m yo, moun ki konnen m yo. Alò, sitou moun k ap viv menm kote avè m yo, kesyon sa pa valab pou nou. Kite pou moun Ayiti yo, paske yo plis bezwen sa. Menm jan nou pa janm gen kouran menm, yo plis bezwen sa, pa vre? Donk, nan yon videyo m te poste, m te pale de relijyon mwen. M te di, lè mwen Ayiti, men nan ki legliz mwen ale, men kisa mwen ye. Ok? Donk se sa. Moun ki kòmante l avan, just tcheke m nan Instagram, Instagram sa k ap pase anba a. Epi Lucia ap jere w vandredi si Dieu veut. Sètadi chak vandredi ap gen yon ganyan. Chak vandredi ap gen yon ganyan sou chèn mwen an. Dakò? Donk se sa. Ou menm ki poko enskri sou chèn mwen an, m envite w fè sa kounye a, paske jan m toujou di l, nous avons construit ensemble cette communauté. E sou chèn sa, gen plas pou tout moun, tout moun, ou menm espesyalman. Donk se sa, bizou bizou, à la prochaine. Ah, pa bliye enskri sou chèn Baby John nan, m ap kite yon kòmantè, m ap tou kite link lan, dekwa pou n ka pase vizite l, ba l love la, dakò? Donk se sa, bizou bizou, à la prochaine..